a, nan Ti Koze sou Fè Lajan, nou vin pale de yon sijè k ap fè anpil aktyalite nan moman an ki se Metaverse. Men kisa Metaverse lan ye egzakteman? Gen moun ki di se Facebook ki chanje non l. Gen lòt ki di se sosyete mè Facebook la ki vin rele l yon lòt jan. Gen menm moun ki di se fondatè Facebook la ki se Mark Zuckerberg ki k ap fè divèsyon pou li te ka chanje imaj konpayi an. Men, kisa l ye egzakteman? Jodi a nou gen avèk nou Carlex Dominique Boucicaut ki pral pale nou de kisa Metaverse la ye, kòman yo vin avèk konsèp la, ki tout pwosesis ki gen ladan l pou moun itilize l eksetera pandan emisyon an. Bonjou Boucicaut. Bonjou Kervens. E avan nou kòmanse, nou pral e ou pral prezante tèt ou a oditwa w la, ou ap di kòman ou rele eksetera, ki eksperyans ou. Mwen se Carlex Dominique Boucicaut, yon enjenyè an enfòmatik. E m ap evolye aktyèlman la nan reyalite virtyèl, nan laboratwa reyalite virtyèl École Supérieure d'Infotronique d'Haïti, ki se alma mater mwen. E mwen poko gen anpil eksperyans, men m ap fè tout efò m pou m ka evolye ansanm ak teknoloji a. Ok, kounye a pale nou de Metaverse la, kisa li ye menm egzakteman? Metaverse la, se yon nouvo fason moun ka sèvi avèk entènèt la. Donk, olye ke ou gen yon ekran an 2 dimansyon, kote tout bagay prezante devan w an 2 dimansyon, sa vle di plake sou ekran an, nan Metaverse la, prèske tout bagay ki pral prezante devan w yo pral an 3 dimansyon. E w ap ka entèraji, w ap ka fonksyone avèk entènèt la, e atravè yon avatar, yon avatar ki se yon reprezantasyon an 3D de ou menm. E menm jan w ap ka entèraji avèk lòt objè nan metaverse lan, w ap ka entèraji tou avèk lòt itilizatè. E pa egzanp, si n te ka pran yon egzanp, e si pa e moun ki konn achte online yo, olye ke yo ka, nou ka konsidere ke sit yo abitye monte sou li nan laptop yo, ka yon gran konplèks an 3 dimansyon, kote chak atik ranje pa batiman. Chak atik gen batiman vityèl pa yo, batiman an 3D pa yo. Epi, itilizatè a ka ale de batiman an batiman, depandaman de atik ke l bezwen an. Menm jan tou, an menm, pandan l ap fè sa tou, li ka envite lòt itilizatè nan metaverse lan menm jan avè l, fè menm eksperyans lan an menm tan, ansanm avè l, kèlkeswa kote moun nan ye. Donk, se kòmsi m ta di w, ou pran yon zanmi w epi ou deside w al fè makèt avè l, men tout sa ap fèt atravè rezo entènèt la. Donk, pou m senplifye, metaverse lan se yon konsèp. Se yon konsèp kote w ap vini yon aktè, ou p ap non sèlman yon espektatè, men w ap yon aktè nan entènèt la. Yes. Kidonk, se yon grann revolisyon. Men pale nou de non an. Kisa Metaverse la vle di menm an tèm de non? Pale nou de non an. Sa l sinifye menm? Metaverse lan, li se yon konbinezon de 2 mo. Premye mo a se meta, ki se yon mo grèk ki tradui odela oubyen apre, ki defini yon eta ki vini apre yon chanjman. Men, de fason familye, yo defini l tou tankou yon bagay ki transande. Epi dezyèm mo a, se universe, se yon mo anglè, universe, ki soti nan laten universum, ki vle di inivè. Donk, metaverse lan, se yon inivè ki ale odela de inivè ke nou konnen an, ke nou abitye avè l lan. Se yon inivè ki transande, ki depase limit nòmal ke l genyen an. Donk, inivè sa a, se entènèt la. Ok, men m konprann tout sa w sot di yo la, men kote metaverse sa soti menm? Poukisa Mark Zuckerberg vin avèk konsèp sa? Ki orijin li? Poukisa ti flavor sa? Hein? Menm si se yon bèl eksperyans, nouvote, men poukisa? E mo metaverse lan, metaverse lan, li fè premye aparisyon l nan liv Neal Stephenson ki pote tit Snow Crash, ki soti an 1992, kote otè a eseye etabli konsèp konsèp de yon inivè ke òdinatè yo jenere. Apre sa, mo a vin fè aparisyon l nan yon jwèt ki rele Illuminati Online, yon jwèt de yon game designer ki rele, ki pote non Steve Jackson, kote de metaverse, se te yon konsèp ke, se yon konsèp sèvè ke jwèt li an te itilize. E konsèp sistèm sèvè sa, sa l te ye, se te yon sèvè kote devlopè jwèt la te ka upload, download, epi konsilte bilten, epi echanje mesaj antre yo sou sèvè a. Konsèp la rele BBS, ki se Bulletin Board System. Donk, se apati de la, e mo metaverse la kòmanse vin fè aparisyon l nan zòrèy piblik la. Moun kòmanse ap asosye l a yon seri de bagay. Nou vin wè l tou nan Spider-Man nan ki soti an, ki se Spider-Verse. Donk, yo vin pran mo a, se pa egzakteman menm bagay, men yo vin pran mo a pou defini yon ekosistèm, yon ansanm, yon antye ki an eta de evolisyon, k ap transande. Ok, good. Kounye a, ki diferans ki genyen ant Facebook ak Metaverse lan li menm? Facebook se yon gwo konpayi teknolojik ki ta renmen fè Metaverse lan tounen yon reyalite. Men, fò m di tou ke Metaverse la, li baze sou yon konsèp de desantralizasyon de entènèt la, kote ke tout done k ap sou entènèt la ap desantralize. Sa vle di tout done, tout enfòmasyon ki sou entènèt la p ap apateni a yon sèl konpayi, men ap distribiye, ap pataje ant tout sistèm ak tout machin ki sou Metaverse la. Donk, se sa k fè nou pa ka asosye Metaverse la a yon konpayi an patikilye. Donk, fò moun yo pa ta fè erè sa. Men, rebranding ke, fò m di tou ke rebranding ke Mark Zuckerberg fè a, kote li deside chanje non Facebook konpayi an, se pa Facebook rezo sosyal la non. Facebook konpayi an, li deside chanje non l an Meta, ironikman. E se yon mouvman estratejik e fas a tout kontwovès ke konpayi an ap afwonte. E an menm tan tou, se yon mouvman, se yon taktik ke li anplwaye pou eseye pou anpeche piblik lan asosye Facebook, asosye konpayi an, ki rele Meta kounye a, avèk tout tantakil ke l genyen yo. E nan tantakil li genyen yo, gen Instagram, gen WhatsApp, gen Messenger, gen Oculus, eksetera, ki se branch reyalite virtyèl yo a. Donk, tout sa pou m di ke Facebook se yon eleman nan Metaverse la. L ap ede enplemante l. Facebook, konpayi an, Meta, ap eseye reyalize l. Men Facebook, rezo sosyal la, tankou Instagram, e Messenger, tout eleman ke w abitye ale sou yo lè w ap monte sou entènèt la, tout sa yo se eleman yo ye nan Metaverse lan ki vin konstitiye tout Metaverse lan nan ansanm li a. Ok, men nan ki bi Metaverse la kreye menm? Nan ki bi Mark Zuckerberg kreye l? Kòmsi, m ap pale w de bi vrèman e objektif final misye. Konnen biznisman nèg la ye, fò m konn nan ki bi nèg la kreye bagay la. Jan m te di w lan, prensip Metaverse lan li pa apateni a yon konpayi. Sa vle di se pa yon konpayi an patikilye k ap monopolize l, k ap fè l. Men se tout gwo tech yo, se tout gwo konpayi teknolojik yo k ap mete tèt yo ansanm pou yo fè l vin tounen yon reyalite. E nan Facebook, yo gen, anfèt, ki Meta kounye a, Facebook konpayi an, Meta, yo ap envesti, yo envesti nan yon seri de branch ki la pou konsantre tout efò yo nan kreye kontni pou itilizatè e bay kreyatè e opòtinite pou ekspoze tèt yo, pou pataje e kontni yo. Y ap kreye tou espas pou antrepriz yo ka itilize Metaverse lan. Donk se tout on pwosesis ki la, ok? Donk Metaverse lan ki, nan ki bi li vin kreye? Kòm pwosesis sa yo e ansanm avèk, nan pwosesis sa gen avènman reyalite virtyèl lan k ap monte, nou wè la k ap monte an fòs, reyalite virtyèl avèk reyalite ogmante. Donk Metaverse lan, li la, kòmsi li vin kreye nan yon bi pou vin fè konbinezon ant reyalite fizik nou an, reyalite ogmante a, avèk reyalite virtyèl lan, vin fèt pi fasil, pi byen, nan yon anbyans ki pi amonyez, m ta di, pou itilizatè a. Sa vle di ke Lè m di reyalite fizik lan, sa vle di ou menm, antanke itilizatè, ou ka deside w ap monte sou metaverse lan, ou pran yon kas, ou anfile yon kas reyalite virtyèl, oubyen ou mete yon linèt reyalite ogmante. Epi ou di ke w pral sou metaverse la. W ap aksede a metaverse lan, se toujou, jan m te di an, se done yo desantralize, w ap gen pwòp avata pa w, w ap ka entèraji avèk pwodui yo, avèk kontni ki sou metaverse lan, entèraji avèk lòt itilizatè. Donk se nan objektif pou kreye amoni sa, pou kreye inivè sa ke yo vin kreye metaverse lan, pou konbinezon sa ka pi fluid. Ok, m wè se yon ide ki astucieux, li vrèman inovant. Bon, se nèg sa yo tou ap panse a gwo bagay sa yo de tout fason. Kounye a, èske ou ka di m, paske gon kote m plizoumwen flou pèsonèlman, èske se yon pwojè ki deja lanse oubyen se yon pwojè ki poko lanse? Kòman li ye? Kòman nou sitiye pwojè sa menm dirèkteman nan moman an? Wi, e Metaverse lan se yon pwojè ki nan yon stad trè avanse, pou m pa di ke l ap reyalize menm. E fò m di w ke Metaverse lan se yon, l ap enplike anpil domèn avèk anpil teknoloji ki la deja. Se tankou yon puzzle kote pyès yo deja egziste e ke yo jis ap tann ke yo rasanble yo pou vin wè pyès la, pou vin wè ke, pou vin wè tablo a e antanke tèl an antye. Donk, nou gen 7, nou gen an patikilye 7 teknoloji ke Metaverse la bezwen pou reyalize, e 7 teknoloji sa yo nan apa, yo deja la, yo deja ap pwogrese. Premye an, nou gen, an premye, nou gen reyalite virtyèl la, ki se ap yon mwayen pou gen aksè, pou aksede a Metaverse la. Nan teknoloji reyalite virtyèl la, teknoloji a la deja, nou gen PlayStation ki gentan gen kas reyalite virtyèl pa l, PlayStation VR, nou gen Oculus Quest, nou gen HTC Vive avèk Valve Index, jan m t ap di l lan. Donk, e teknoloji an, li la deja. Ok, donk kas reyalite virtyèl yo, yo deja la, piblik la ap sèvi avè l, menm si gen nan yo ki chè, gen nan yo ki pa twò chè, tankou Oculus Quest lan, donk se li ki pi popilè, se li piblik lan gen tandans al vè li menm. Donk, e pou reyalite virtyèl lan, teknoloji a deja etabli. Answit, nou genyen reyalite ogmante. Reyalite ogmante a, e l ap ajoute on plis a reyalite fizik ou a. Donk, pou reyalite ogmante a, nou gen Google ki te fè yon premye efò, ki te fè yon premye tantativ avèk Google Glass lan. Kounye a nou gen Microsoft ki pran larelèv avèk Microsoft HoloLens, epi Magic Leap, yon konpayi ki rele Magic Leap, ki mete sou mache a yon linèt reyalite ogmante ki rele Magic Leap One. Men pou linèt reyalite ogmante yo, nou wè ke teknoloji sa a ase chè, li pa done a tout moun. Ok? Donk pou, pa egzanp, Microsoft, pou l te ka mete, pou l te ka prezante linèt reyalite ogmante l lan, se yon kontra, li fè yon kontra avèk ame amerikèn, kote li founi lame amerikèn yon kantite linèt reyalite ogmante pou antrene sòlda l yo. Answit, nou genyen entelijans atifisyèl la avèk blockchain, ke anpil moun konnen deja. Entelijans atifisyèl la, se kapasite ke òdinatè yo ap genyen pou yo konpòte yo tankou imen. Epi blockchain nan, se teknoloji de baz kriptomonè a, kote kriptomonè a itilize blockchain pou verifye avèk efektye tranzaksyon ant machin yo, ok? Donk, tranzaksyon an fèt ant machin. Tranzaksyon an verifye e fèt ant machin ki konekte sou sistèm nan. Donk, apre sa, nou gen, apre teknoloji blockchain nan avèk teknoloji entelijans atifisyèl la, nou gen brain computing, ki se enfòmatik serebral, kote ke yon konpayi ki rele NextMind, e soti yon pwodui ki rele NextMind Sensor, ke mwen itilize deja. Donk, e ki ekstrèmeman rapid, ke m pa t panse sa. M te panse ke kòm se yon teknoloji k ap devlope timidman, k ap parèt, ki fèk ap parèt, m te panse ke tan ke ou panse a kòmand lan avèk tan ke kòmand lan efektye t ap yon ti jan long, men se pa le ka ditou. Se ekstwòdinè kòm teknoloji, donk li deja la. Answit nou gen nouvo enfrastrikti entènèt la, ki se nou gen nan nouvo enfrastrikti entènèt la, nou gen avènman 5G a, nou gen devlòpman 5G, ke tout moun konnen ki deja la, menm si l poko la an Ayiti. E nou gen Web 3.0 a tou, ki se vèsyon desantralize entènèt la, kote nou p ap spektatè, jan m te di talè a, nou p ap spektatè, nou p ap sèlman spektatè, men n ap aktè sou entènèt la. Answit, nou genyen teknoloji pwosesè yo. Nan teknoloji pwosesè yo, nou genyen devlòpman, nou genyen M1 de Apple, de konpayi Apple, nou gen pwosesè M1 Apple yo, ki nan nouvo MacBook yo, ki ekstrèmeman rapid. E nou gen Google tou ki soti pwosesè pa l, ki se Tensor. E nou gon lòt konpayi tou k ap devlope yon teknoloji de pwosesè e ki rele Lightmatter, ki pwosesè sa yo ap veyikile enfòmasyon atravè limyè. Donk, kalkil yo ap lontan pi rapid ke pwosesè ke nou gen aktyèlman la. E ansanm ak tout devlòpman teknolojik sa yo, nou gen yon seri de konpayi tou ki ap fè anpil efò. Nou gen Google, e nou gen Microsoft, nou gen Nvidia tou ki ap devlope e ki ap fè anpil efò, ki ap bay tout yo menm, tout envestisman ke yo genyen nan devlòpman kat grafik ekstrèmeman pwisant ke n ap bezwen pou devlope eleman sa yo ki pral sou metaverse lan. Ansanm avèk, Nvidia ap envesti tou nan entelijans atifisyèl. Donk, tout sa pou m reponn a kesyon an, ke wi, Metaverse lan se yon pwojè ki deja la, ki nan yon stad trè trè avanse, e l ap tann tout eleman sa yo pou yo fè yon sèl, pou nou tout ka di ok wi, Metaverse lan la, men n ap sèvi avèk, men n ap itilize Metaverse la. Ok, men kòman n ap ka itilize Metaverse la? Sou ki aparèy? Èske se telefòn nou oblije achte? Èske nou oblije achte kas, gwo kas virtyèl ki vann tèt nèg yo? Ayiti n ap viv. Èske se sou laptop? Èske nou ka itilize sou televizyon, etsetera? Kòman n ap ka itilize li menm? Bon, n ap ka itilize Metaverse. Tout moun ap ka itilize Metaverse lan nan fason ke li vle, nan fason ke l santi l, nan fason ki pi bon pou li an. W ap ka itilize l apati de kas reyalite virtyèl yo, apati de laptop ou, apati de telefòn ou, apati de linèt reyalite ogmante a. E tout, men jan m di an, tout ekipman ke w abitye sèvi avè yo la, y ap toujou ka, w ap toujou ka gen aksè a Metaverse la apati de yo menm, anplis de reyalite virtyèl lan avèk reyalite ogmante. Donk, li gratis. L ap gratis pou itilize, menm jan ke ou itilize entènèt la jodi a gratwitman. Sepandan, ekipman ke w ap bezwen pou sèvi ak Metaverse yo ap lejèman pi chè. W ap bezwen yon bon koneksyon entènèt, paske tout bagay ap fèt an tan reyèl, tout entèraksyon ap fèt an tan reyèl. W ap bezwen yon ekipman avèk yon bon pwosesè ladan l. E pwosesè kounye a yo, yo vrè, yo trè rapid, se vrè, yo bay anpil avantaj, se vrè, men yo pa bon mache. W ap bezwen, swa si w deside sèvi avèk kas reyalite virtyèl, w ap bezwen yon kas reyalite virtyèl. E avèk kas reyalite virtyèl, depandaman de kas reyalite virtyèl ke w opte pou li a, li ka mwen chè oubyen li ka pi chè. Facebook ap travay pou rann kas reyalite virtyèl yo mwen chè, men gen yon seri de konpayi ki vann kas reyalite virtyèl yo lejèman pi chè, tankou, jan m te di a, Valve Index lan avèk HTC Vive. E kas yo lejèman pi chè paske yo ofri yon kalite ki ekstwòdinè. Ou vin, dèfwa ou vin pa ka fè diferans ant kalite bagay ke ou wè nan reyalite fizik lan avèk ke bagay ke ou wè nan mond virtyèl la. E tou, si w gon laptop, w ap bezwen yon laptop ki gen yon bon kat grafik, ki nè pa done a tout moun. Nou wè pri kat grafik Nvidia yo ap vann kounye a sou mache a, e rarte ke yo genyen tou, paske anpil moun ap achte yo. Donk, tout sa ap fè pri yo ogmante. Men, li p ap twò difisil pou aksede avè yo depi ke w gen mwayen. Ok? L ap gratwitman itilizab, ok, w ap itilize l gratwitman, men se kote ekipman ke w ap bezwen envesti pi plis. Èske n ka itilize Metaverse la? Èske n ka pral itilize Metaverse la pou n ka fè lajan? Fè lajan ap enteresan anpil sou Metaverse la. E jan m te di talè a, e gen Facebook k ap envesti nan yon seri de branch pou pou devlope pwodui pou kominote a. Donk, pral vin gen yon demann pou devlopè. Pral vin gen yon demann pou moun k ap devlope bagay pou itilizatè yo, pou kreyatè yo, lojisyèl pou kreyatè yo ka mete pwodui yo disponib sou Metaverse la, e eksetera. Donk, anplis de sa, pral gen yon demann anpil tou pou designer ki fè design 3D. E avèk Blender, pa egzanp, avèk Unreal de Epic Games, ki se yon lòt konpayi tou ki vle envesti anpil nan domèn nan. Ok, ki se dayè yo menm ki gen jwèt Fortnite lan, ki ekstrèmeman popilè, kote yo te pwodui nan ane sa la aktyèlman, ki yon konsè avèk Travis Scott, ki te gen prèske 20, ki te gen plis ke 20 milyon de spektatè. Donk, l ap vrèman enteresan, ap gen anpil nouvo mwayen k ap fè aparisyon yo pou moun fè lajan sou Metaverse la. Anplis de mwayen ke nou konnen deja, ki se pwodiksyon de kontni, k ap pi enteresan, ap gen plis demann pou videyo, ap gen plis demann pou fòmasyon. Donk, tout sa pral vin devlope yon entèraksyon ant moun k ap pwodui bagay sa yo e moun k ap konsome yo, k ap pi enteresan paske w ap ka entèraji avè yo. Se pa, ou p ap yon pwodui de entènèt lan kote gwo konpayi yo ap pran done w pou yo vann, men w ap yon aktè plito nan metaverse lan. Sa vle di ke w ap, se ou k pral, tout done sou metaverse lan ap valab, y ap la pou ou. Se ou menm kounye a ki konnen kòman ou pral sèvi avè yo, èske w ap vann yo, èske w ap itilize yo, èske w ap efase yo, eksetera. Donk, ap gen nouvo prensip pou moun fè lajan sou metaverse lan, ke m panse ki vrèman enteresan e ke anpil moun ta sipoze pwofite. Anplis de sa, nou gen NFT tou, ki se yon bagay ki fenk ap parèt, sitou nan design 3D. E kòm nan metaverse lan, chak itilizatè ap ka kreye monn pa l, jan m di l, se yon aktè, sa vle di w ap ka kreye yon ti anviwònman ki pou ou. Anndan metaverse lan, w ap ka gen yon espas ki pèsonalize. E anndan espas sa, w ap ka achte yon seri de pwodui, menm si yo dijital, menm si yo nimerik, yo pa fòseman fizik. W ap ka achte yon seri de pwodui pou mete nan espas sa. NFT yo se yon egzanp de pwodui. Asset 3D se yon egzanp de pwodui. Donk, gen anpil eleman ke w ap ka achte pou pèsonalize espas sa ke w ap genyen nan metaverse la. E donk, mwen panse ke metaverse la, se yon gwo opòtinite l ap ye, e pou moun non sèlman eksplore, eksperimante, men menm tan tou, jenere revni. Ok? Ok, bon bagay. Nou ka fè kòb sou metaverse la, nou pral ka fè kòb sou li, dij. Donk, se yon bèl aplikasyon l pral ye, donk se yon bèl inivè pito. Donk, m byen kontan ti eksperyans la, m byen kontan ti pale avè w la, etsetera. Donk, pou avan ale, mwen te remake ke w t ap fè yon, bon, nan flyer a tou, nan seminè la, ou gen yon seminè w ap fè sou reyalite virtyèl, èske w ka ba nou yon ti brèf detay sou li, jis avan n ale? Wi, donk, seminè sa ke n ap fè sou reyalite virtyèl la, se yon seminè pou aprann moun kòman pou itilize kas reyalite virtyèl, paske nou konstate ke gen anpil moun ki enkonfòtab nan kas reyalite virtyèl la, epi otomatikman ke w mete kas lan, kas lan vin avèk 2 manèt, ke otomatikman ou mete l, ou vin pa konn pozisyon bouton yo genyen. Ou gen dwa konn pozisyon yo paske ou pase dwèt ou sou yo, men ou pa konn non bouton yo, ou pa ka wè ki bouton ke w ap peze. Donk, nou vini avèk fòmasyon an pou ka ede moun fè eksperyans reyalite virtyèl la de yon fason ki pi agreyab, ok, pou ou pa santi w enkonfòtab, paske gon bagay ki rele w motion sickness tou nan reyalite virtyèl la, ke moun yo gen tandans genyen, e apre 5, 10 minit, moun nan vin pa ka sipòte l ankò. Donk, atravè fòmasyon sa, nou pral montre moun yo kòman yo ka itilize kas reyalite virtyèl yo pi byen, kòman yo ka santi yo pi byen nan po yo anndan reyalite virtyèl la. Mèsi anpil Boucicaut pou atansyon avèk, paske lefèt ke w te vin nan emisyon an, nou kontan resevwa w e m espere ke seminè ou ap pran, m espere ke Metaverse la ap vrèman yon big pwojè jan w di m nan, donk bòn kontinite e bòn wout. Mèsi Kervens, mèsi pou opòtinite sa ke w ban mwen, ansanm avèk IC Plus TV. Donk, mwen, anvan m ale, m ta renmen di tout oditwa la ke nouvèl teknoloji an la pou nou. Ok? Yo pa limite pa le tan, yo pa limite pa lespas. Sa vle di, kèlkeswa kote w ye, a nenpòt ki moman, ou gen aksè a yo, ou ka konsilte yo. Donk, mwen konnen ke sitiyasyon n ap viv sitou an Ayiti an la ekstrèmeman konplike. Donk, mwen ta konseye jèn yo panche yo vè nouvèl teknoloji sa yo, aprann yo, aprann itilize yo, aprann kòman yo ka fè lajan avè yo, aprann kòman yo ka kreye ansanm avè yo. Paske metaverse lan vrèman l ap limite pa imajinasyon nou avèk pa eksperyans ke nou anvi fè avè l. Donk, mwen ta renmen fè pase mesaj sa atravè ou menm, atravè IC Plus TV. Donk, pou ke tout timoun sa yo, tout jèn ke nou gen an Ayiti, ka pwofite moman difisil sa. Nou gen dwa, li pa fasil pou tout moun, mwen konn sa, men gen opòtinite k ap prezante e m ta renmen ke yo menm tou, yo sezi yo. Egzakteman. Mèsi pou sa. Mèsi.